Yon gwo bonswa oubyen bonjou avèk tout moun Kòtdefè, espesyalman moun k ap viv anba plas la, nan site, vilaj, bò lanmè. Kidonk, gen yon erè ki pase antre mwen menm e fi ke m t ap viv nan kay la, ki se madanm mwen Belinda, ke tout moun te konnen, ke nou fè yon dal tan ansanm. E ke vin gen yon erè k pase, yon ensidan. E sa te rive kote m te ap fè yon ti entèvyou ansanm avèk li. M te poste yon videyo ke kote m t ap fè ti entèvyou ansanm avèk li. Mwen menm nan sans ke m te pran entèvyou a epi m te pataje l la epi rezilta ke m t ap chache a ke pèsòn moun pa rive dekouvri, ke yo pa konnen ki bi videyo a e pou kisa l te lage ki ta rive opine de li e menm jije lefè ke videyo a lage, m pa t gen rezon, m pa gen nil dwa. Donk, m ka dakò paske tout moun k ap viv, yo gon je diferan. Dakò, yo gon je diferan, yo gon yon konpòtman diferan de chak moun. Pa bliye, chak moun se yon imen pèsonèl. Nou pa gen pwoblèm ak sa. E, premyeman, n ap viv, pa gon moun sou latè beni. E si gen yon moun ki sou latè ki pa fè yon erè e ki pa komèt yon erè grav, donk, n ap di li se, ann di li se Senyè a ki egziste sou tè a. Pa gon moun ki pa komèt yon erè. Sitou nan komin ke m ap viv la, n ap viv nan yon kominote kote tout moun Kòtdefè, chak sa k ap viv yo se yon erè sistèm. Chak moun k ap viv ladan l yo, mwen menm se la m leve, se la m grandi, la m fè etid mwen. Pa gen anyen ke y ap pote ban mwen ke m pa t wè deja pou moun Kòtdefè, ke m pa t viv deja. Sa vle di, e pa kòmsi dèske ensidan an pase, se kouzen m, kòmsi se bouch ki ka fè m kite relasyon, osinon ki fè m kite relasyon an. Non, pase m viv kote, e de sè apre m a yon sèl nèg, e menm arive fè pitit. Donk, sa ankò pa pwoblèm, pase m pa gen pou m antre nan pèsonalite moun, ni m pa gen pou m antre nan vi prive moun. M viv kote de sè, yon sèl nèg, epi kote frè ap viv ansanm avèk madanm frè l. Kidonk, m pa premye moun ki sibi pa yon aksyon konsa. Sa vle di, moun pa bezwen kòmsi konprann sa y ap di a, yo ka dirije m vè yon lòt direksyon, osinon fè m vin yon lòt moun diferan, osinon fè m tounen yon bèt nwa. Non. E chak sa k fèt gen yon rezon. E chak moun ki te pran leswen e gade videyo a, tande l, e nou te gen dwa wè se yon dal pwoblèm piske vizaj li parèt, m filme l nòmalman. Men gen moun atè a ki gen videyo, yo di m kote altèkasyon an te pase a, kote sa t ap fèt la, kote lòt demwazèl la t ap rele anmwe vin bare a, epi yo itilize li kòmkwa chak lè m ap pase pou y ap gade l, pou y ap ri, osinon pou y ap trete m de enbesil. Donk, ankò sa pa deranje m ankò. Paske m deja di sa, lòm, nou fèt pou fè erè, e nou la tou pou n konstwi dè erè. Paske se li menm, se erè sa yo k pral ede w avanse. Konprann? Pa gen okenn moun sou latè beni ki ka fè m ni lye l, ni lye pitit mwen an, paske se manman pitit mwen. M p ap janm ta renmen anyen mal rive l. Sof ke m te bezwen yon rezilta anndan yon videyo ke m te lage, ke se pa pandan l ap komèt choz la ke m te lage l, m jis te bezwen de twa moun viv kòman reyaksyon sa te ta pral pase, kòman l ta pral fèt, e kòman sa fè fèt. Se sa sèlman. Paske se yon entèvyou ki lage. Donk, tout moun di, m pran l, m lage l sou entènèt, m dis, m dat. N ap wè apati de rezilta a ke m jwenn nan, videyo a sòti konplètman. Sa vle di nou pa tande l. Nou pa wè l ankò. E m pa espere n ap wè l tou. Konprann sa m di n nan? E lè fini tou, fi a se, e m mèt di nan yon moman, e li se fanm ki te ranplase manman m, paske viv 5 an ansanm avèk fi sa, kote li t ap fè manje pou mwen, lave rad pou mwen, e menm fè bouyi te, ale lopital pou mwen. Donk, m pa, tankou jan moun yo di a, m pa sèlman redi nan li, li redi nan mwen, paske tout moun konn sa, e yon fi, yon gason nan yon kay, se youn redi pou lòt. Li menm, li te gen dwa pa t gen posiblite sa a pou l te fè pou mwen, men li kontribiye l nan yon lòt sans. Ke mwen menm gason, m pa ta ka, osinon m pa t gen fòs nan moman an, se li menm ki fè l. Se youn nan bagay ki fè, m pa vle pèseswa moun di ke mwen redi osinon mwen fèt sesi se lòt bò pou li. E li menm sa l fè yo, aspè ke l fè yo, èske n konnen yo? Èske nou wè yo? Oubyen m chita mwen eksplike sa ansanm avèk nou? Kidonk, li se manman pitit mwen, e mwen gen timoun ansanm avèk li. Anyen, anyen, anyen omond pa ka fè m fache jiska lanmò ansanm avè l pou nou pa pale. Just li ka fè yon erè, m fè l santi ke erè a mal anpil. Nou fè de twa jou nou pa pale epi nou tounen back, n ap jere relasyon pitit nou. Ok? N ap jere santiman pitit nou, n ap jere avni pitit nou. Kidonk, mwen mande eskiz a chak grenn moun ki pran videyo a lekontrè e ki mal pataje l ak bouch li, paske mwen jwenn dè enfòmasyon ki pa fè m byen pou jan ke yo di bagay la ye a, sa yo wè a se pa li yo pataje. Antouka, mèsi a chak moun ki te pran l nan sans pa yo, ki te pibliye l nan fason pa yo. Men mwen menm, nan sans ke m te fè l la, m pa t fè l pou letan e pou letènite. E ou mèt wè m te mande yon swit, m te mande yon pataj, just kote m te bezwen l rive a, depi l te rive la, pa gen moun ki t ap vin ban m konsèy, se mwen k ap fè l, se mwen k ap dirije l, se mwen ki te dèyè l. Kidonk, chak moun sa te deranje, m mande w eskiz endividyèlman. E chak moun tou ki te kontan ladan l, m pa di mèsi, men m mande w eskiz tou paske w pa t konn lefè, ou konprann, e ou pa t konn direksyon bagay la, ou pa t konn ki kote sa t ap prale, ki kote l t ap rive.